ba l valè. Li izole fi a, li fè fi a pa ka frekante yon seri de zòn oubyen yon seri de moun. Gen moun ki tèlman ale lwen avèk vyolans lan, li gen dwa menm di fi a li pa ka al legliz, li pa ka asiste nan reyinyon, li pa ka al okenn kote, sèlman li dwe rete anndan kay la. E le jou ou li ta konnen ou ta al legliz oubyen ou ta ale nan yon reyinyon, yo ta envite w, oubyen ou ta sòti al rankontre yon fanmiy li, paske gen nèg menm fanmiy yo, yo pa aksepte madanm yo ale nan fanmiy yo, gen relasyon avèk fanmiy yo. Gen fi tou ki pa mennen nèg la tou bay fanmiy li, yo pa gen relasyon, sa vle di li pa gen zanmitay yon fason pou pa ka konn kisa k ap pase, menm si moun nan l ap mouri l avèk maladi strès, bagay la ap manje l anndan l, li pa ka sòti, li pa ka frekante de pwòch pou l ta esplike men kisa k ap travèse m, moun nan oblije rete anndan sou rezon ke si li ale, mari l ap koupe mari l ap koupe èd li, si li ale, madanm ni ap koupe èd li, li rete, li ap mouri. E yon bagay ki pa bon ditou, paske gen de bagay ou genyen, m pa di tout sa k pase anndan fwaye w, ou pa sipoze mete l deyò, ou pa gen dwa fè sa, gen de bagay ki rete bagay familyal, gen de bagay se anndan fwaye a sèlman li dwe pale, li pa dwe pale lòt kote, kèlkeswa nivo zanmitay ou gen avèk yon moun, gen de bagay pèsonèl ki rete anndan fanmiy lan. E imedyatman ou wè swa yon fi oubyen yon gason ta pran sekrè familyal sa yo al mete l deyò, sipoze gen de sanksyon ki ta sipoze pran, gen de bagay se fanmiy lan ki viv li sèlman. Men an menm tan tou gen de bagay moun nan ou bezwen konsèy. Paske anpil fwa nou ka panse ke nou konn tout bagay, ou reyaji nenpòt kijan, ou fè nenpòt sa w vle. E poutan yon senp konsèy yon moun te gen dwa pote pou ou, bagay la te gen dwa amelyore pwoblèm ou genyen ki ap travèse w la, li te gen dwa amelyore. Paske gen bon moun, bon moun ap ba w bon konsèy e gen move moun tou, move moun y ap ba w move konsèy. Gen moun k ap konseye w, pa okipe l, al jwenn fanmi li, rakonte, al sesi, al sela. Epi ou menm petèt kou de lemosyon fè w ale vrèman, pandan li te di w pa al rakonte de bagay avèk fanmi li, ou ale w al rakonte, ki ka fè de pwoblèm. Men gen de bagay tou, si w wè l di w pa rakonte yo, gen pafwa, m ka konprann, ou pa pral rakonte avèk yon etranje, men yon frè, yon fanmi ki pwòch, ou ka di l men kisa k ap pase anndan fwaye a. E ou ka menm mande yon reyinyon familyal, yon fason pou wè èske w te ka rezoud pwoblèm sa ki ap travèse w, ki fè w soti pou mouri anndan kay la, pandansetan w pa ka pale a. Sa yo, tout sa yo se kòmsi se kontrent o nivo psikolojik. Ou enpoze w sou moun nan, ou fè moun nan, li pa ka fè zanmi, li pa ka pale, sèlman anndan kay la pou rete la, e byen mèb mwen ou ye, anndan kay la w ap ban m tout sèvis, tout sa ki gen pou fèt. W ap fè, w ap kwit manje, w ap lave, w ap okipe timoun, w ap sesi, men piga w soti pou w al nan yon reyinyon, piga w soti pou w pale avèk yon zanmi, piga w fè anyen. Alò, jan de kontrent sa yo, ke se te bò gason an, ke se bò fi a, nou ta renmen ke yon jan yo sispann. Yo sispann. Paske, sonje byen, ou rete avèk moun nan, moun nan se pa yon esklav li ye, li pa esklav ou. Li pa esklav ou. Ni gason an pa esklav fanm nan, ni fanm nan pa esklav gason an. Se sa k fè w ap wè gen de nèg ki tèlman yo entelijan, w ap wè yo pa mennen madanm yo toutan nan pwogram, men gen de dat ki trè enpòtan, w ap wè yo pran fi a, yo sòti avè l, yo konnen moun nan se yon imen li ye tou, l ap bezwen rekreye li, l ap bezwen distrè li, yo sòti, yo manje, yo gen dwa chwazi di jodi a nou p ap manje nan kay la, nou ale nan yon restoran, nou manje, nou ale nan lamè, bagay, ou rekreye w, moun nan li p ap viv li toutan, men yon bon, yon nèg ki di ke li renmen madanm ni oubyen yon madanm ki di li renmen mari l, bagay sa yo enpòtan nan kalandriye familyal pou nou gen de moman ke e pa toutan anndan kay la nou ye, nou deyò, n al diskite deyò tou. E se sa mwen te pote pou nou nan ti koze fanm jodi a. E n ap gen pou nou retounen avèk lòt 4 sòt de vyolans yo, ki se vyolans vèbal, ki se vyolans ekonomik, epi fizik, epi seksyèl. N ap retounen avè yo youn aprè lòt nan emisyon n ap genyen pou nou vini yo. Alò, mwen swete ke yon mari renmen madanm ou, pa gen yon meyè fason pou nou ta genyen yon fwaye ki ap vrèman avanse ke si ta genyen kominikasyon. Lè gen echanj antre 2 patenè yo, e pa fasil ap gen vyolans. Paske lè nou toujou ap pale, nou toujou ap koze, nou toujou ap planifye, vyolans lan li pap twò gen plas li anndan fwaye sa. Men souvan mwen wè vyolans yo, medam yo soufri yo plis, rezon pafwa medam yo antre nan fwaye yo avèk 2 men yo, yo avèk 2 men yo, gen moun deyò a ki konn di ke se ata gaz, mwen menm mwen pap di ata gaz, paske sa fi a ap fè anndan fwaye a sèlman, li sifi pou nèg la li menm pou l ta peye l. Paske chaj domestik yo e pa bagay ki dous yo ye. Mwen pap di ata gaz, men mwen ka di moun nan li rantre nan yon fwaye kote ke li pat gentan prepare pou l te rantre nan fwaye a. E sa k fè nou toujou konseye jèn nou yo, anvan yo rantre nan fwaye, ke se te fi, ke se te gason, pou nou toujou gen yon bagay nan men nou, pou nou omwen nou ka toujou ganye yon 5 goud. E si gason an li menm l ap fè 10 000 goud, menm si fi a fè 3000 goud, 4000 goud, li gen yon travay l ap ka fè. E nou ap planifye ansanm, n ap kolabore nou ansanm, ebyen, 4000 goud pa fi a, men ki bò nou ap rantre l, e pa mesye a, n ap fè yon ti ekonomi pou si ta gen yon maladi, ta gen yon pwoblèm, omwen pou nou ka gen yon bagay pou nou, kote pou nou met pran fre men nou, pou nou kouri. Men lè se sèlman nèg la li menm ki gen chaj la, se sa k fè souvan se medam yo ki soufri de vyolans sa plis, paske souvan e medam yo ki pa gen anyen nan men yo. Yo rete, yo ap pran swen kay la, y ap bay manje, y ap sesi, men yon gason ki eklere konnen ke yon chaj kay, yon chaj kay, se pa yon bagay ki fasil li ye. E si w ta pran egzanp, gen medam ki konn, tankou yo te konn tèlman yo santi yo soufri de sa, gen ki konn chwazi di yo kite kay la, yo ale. W ap wè yon semèn, fi a ale, li kite kay la ba gason avèk tout timoun yo ladan, gason an pa ka pa chèche kote fi a ye pou l retounen, paske se pa yon travay ki fasil li ye. Li pa yon travay ki fasil. E sa vle di, lè nou pran fi a, nou konnen byen, depi nan renmen, nou te di, pa gen pwoblèm, menm gen fi ki gen dwa di nèg la, m poko gen metye, bagay, ou di pa gen pwoblèm, nou, m ap responsab ou, Labib di, gason an se chèf mezon an, sa vle di se li menm ki pou sot deyò al chèche pen kotidyen an pou te vini, m ap pran tout chaj yo, sesi, sela. Epi kan w rive anndan fwaye a, ou vin wè l, kounye a ou vin di ke li se yon ata gaz, men ou bliye avan ki sa w te di l, ou pa respekte wi ou te di l la, ou te di l w ap pran chaj tout bagay, ebyen li menm sa l ka fè a, li ap fè l, ou pa gen dwa pou ta trete l ata gaz, epi menm rezon sa pafwa konn fè mesye yo al deyò, al chèche lòt moun, al chèche lòt moun e ki pou ede yo, tou sa. Nou swete ke fwaye nou yo, moun ki ap viv koup yo, oubyen moun ki, m pa konnen, moun ki ansanm yo, nou ta swete ke nou amelyore mòd de vi sa yo. Avan nou dwe konnen ke nou toulède nou se imen, se rete nou rete, se pa rete moun nan rete avè w, se pa restavèk li ye, nou rete, nou se mari, nou se madanm, nou dwe toujou ap pale, nou toujou ap kominike yon fason pou nou ka pèmèt fwaye a ale mye. Alò, se la nou ap kanpe avèk kesyon e ti koze fanm. Semèn pwochèn, nou swete ke nou retounen avèk e vyolans vèbal pou nou. Lè sa, nou ap pran plis tan petèt, Madam Josetta la tou, pou nou ka plis anime. Alò, moun ki ta renmen sone, nou ap pral ouvri liy lan. W ap ka sone nou sou nimewo sa. M pa ta sipoze bay nimewo a non, paske m konnen oditè nou yo deja konnen, yo deja konnen e nimewo telefòn radyo a, se 34 71 71 56. W ap ka sone, ou salye zanmi w, epi pou ka di nou kòman ou resevwa emisyon an nan zòn lakay ou. 34 71 71 56, se nimewo sa w ap ka sone. An atandan, n ap mande Choutòp ba nou ti mizik, silvouplè. Nou salye Milène.